M panse dirijan nan peyi nou yo, nou ka konprann sa, mesye politik yo. Nou wè m ap travay non fatra. Y ap resikle yo, katon nan katon, goblè plastik nan goblè plastik, kanèt nan kanèt. Donk, nou te kapab kreye anplwa. Nou te kapab kreye anplwa pou lajenès. Se mechan nou mechan. Nou wè sa, yo resikle fatra. Se pa fatra n pa gen nan peyi nou. Nou pa gen volonte pou nou bay djòb nan peyi an. Nou wè sa, mwen se yon atis, m se yon chantè. M pa chwazi mande moun ni vòlè, ni kenbe zam. M chwazi travay an deyò de la mizik pou m fè kòb met nan pòch mwen yo. Nou pa panse nou mechan mesye dirijan yo. Si nou te fè sa nou t ap kreye anplwa, t ap gen mwens moun mouri nan peyi an, t ap gen mwens delenkans, t ap gen mwens jèn gason k kenbe zam. Men li, nou wè sa? Katon nan katon. Nou wè goblè, goblè nan goblè, goblè katon. Bon, plastik nan plastik. Mesye fon jan pou peyi an. Ede peyi an. Ede peyi an. Retire peyi a nan sa l ye an. Kreye anplwa pou lajenès. Konsa na va gen Ayiti nou swete a. Mèsi. Mèt poze l ankò l ap chante.